tiye pitit madanm nan. Bigo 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 tiye gason madanm nan. Bigo tiye pitit madanm nan. Bigo tiye pitit madanm nan. Nadou chérie! Silvouplè, vin avèk tenis nwa a pou mwen silteplè. Ok chéri. Bon, apa vle gen nèg pa janm vini, mesye. Lè konsa m panse fò l nan wout. Men chéri. Bon, mèsi bebe. Ou pral soti? Wi, m pral fè yon wout avèk Blengendeng la. Okontrè, li te sipoze rive deja paske m panse lè konsa fò l sou wout. Oh. Enben, e manje a m ap prepare a, ou p ap gentan manje l? Oh, m p ap gentan cheri. Sa e bagay lè m vini. Oh, w ap travay depi maten deyò, kounye a w vini, ou gentan pral soti ankò, ou p ap gentan manje. Ou konnen cheri, gen de ti bagay aktivite fò w regle yo. M ap tounen vin manje. E, bon, m ap gade sa. M ap fè manje a, w ap vin manje. A men dakò cheri, pa gen pwoblèm. Dakò cheri. Wi ok. Dakò bebe. Dakò cheri. Kam! Oh, Blengen e sou nou mwen ye la, m di gade lè yo poko rive wi. M te sou wout m t ap mache, ou konnen, m te fè yon ti mache a pye. Ok. E pa tout lè pou w sou monte pran taksi, a pye m t ap fè yon ti mache. Ebyen, sa n ap fè? Ebyen, ou prè la pou n ale? Wi, m prè wi. Bon, ok. M ale wi cheri. Ok cheri. A Blengen nèg mwen ye wi, sou marèl. Madan Kam, n ap vini. Wi, kite kèlke choz pou nou. Ok, ok, ok. Ann ale non. Ase. Bagay sa nan met la. Gason tankou m pa kab mouri nan demagoji. Mizisyen. Madan Kan? Wi! Kouman w ye la kòmè? Nou la konpè. E, mesye Kanm te di m konsa pou m pran yon bagay lanmou pou li wi. Aye la e. Bon manje a. Li te di wa voye l pou li. Ah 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 enben li pap vin kounya. Mesye sa gon sèl defo depi lal travay li pap tounen vin manje ni al voye moun vin chèchel kotel ye la? Anba nan jaden an. Enben ok. Map pral pranl pou ou. Ok dakò madan kanm. Dakò konpè. Konpèm. Vin avèl non makomè. Ou mèt alèz, ou mèt alèz, vin pranl pou mwen non konpèm. Non ou konnen, vwazinay ganje, lè mari moun pa la. Asire ke l manje pou mwen tande. Wi map. E m konnen l gon defo l ka bay manje tout manje a l pa goute l ditou. Map fè sa kòmè. Atò lan bouch li map mete. Wi ok konpèm. Wi. Asire ke l manje tout. Wi. Fon ti pale la. Si m gon vizitè la, fò l ka jwenn kote pou l chita. Apa l ale l pa janm tounen? Hey! Sa k ap pase konsa depi l jwenn travay, li pa mande rete. Kanm, m pa kwè w grangou pase m Kanm. M vini, m vini, m vini. Ou gentan vini? Kanm, Kanm, ban m lave men m paske mwen menm m grangou Kanm, fò nou manje. Grangou? Lave men? Hehe! Pako madan Kanm, pako, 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 Kanm vini, vin lave men w. Hein. Anh nou grangou Kanm. Cheri, al pran manje a mwen cheri. M ap tou manje la byen. Cheri. N ap antre anndan, n ap chita la. Ki manje? Kòman ki manje a cheri? Hee! Ki manje? Kòman ki manje a? Kòm sa w fenk parèt la, ou di l ou voye vin chèche manje, kounye a w grangou, n ap lave men, pou n a, m pa ko konprann. Hee! Kanmsou mouri lontan wi. Mouri? Oh! Ou pa janm konn se Kanmsou mouri? M wè l ak de grenn je m, m pale ak bouch mwen wi. Kanmfouke, zonbi a k vin dèyè manje a la enben. M te di nou m wè zonbi a, n di m se manti. E pa okenn zonbi. Madanm mwen p ap bay manti. Se m te di w konsa depi lè m al dèyè kòb mwen an m te di w m sispèk li a. Ou konn sa k pase? Blengendeng. Kèlkeswa kote misye te antre anndan vant manman l. M pral dèyè manje, ann ale. Ou di kòmsi pa ta mouri vre? Sa pa zonbi, sa pa zonbi, Se zonbi a. Non, non, se zonbi a k ap mache manje ak pran afè moun. Zonbi a. Mwen ak de grenn je m. Hehe. Zonbi. Aa. Hee. Konpè Nago. Wi. Gon bagay m pa di w menn. Ou pa di m e pa m pa di w sa. Kisa li la? Ou pa tande sa? Non m pa tande anyen non. Monchè frè m, Kamsou gon bagay l ap regle nan bouk la. Anmwe! Kamsou? Ah, kite pale w non men, m di w Kamsou. Kamsou gon bagay l ap regle la. Poko, poko, poko. E nan rèv ou ye oubyen bagay tout bon w ap pale la? Zanmi, je klè m ap pale avè w. Kamsou wi. Kamsou. Kamsou wi. Kamsou ap plede vòlè afè moun la men. Li vòlè yon lajan pou Blengendeng, selon sa m tande, li poko ban m kòb pa m. Lòt jou men, misye rele m, li di m ann al avè l. Men kabrit tout òm pou m al pran pou li pou m mennen avè l. Li vòlè kabrit la tout bon? M konsyan l vòlè kabrit la. Men menm sèl ti erè m fè. Poko, poko, eskize m, eskize m. Kamsou sa w ap pale a? M wè zonbi l. Depi aprè lè m wè zonbi l la, m malad. Sa misye ap di la? Sa galon soule a m te nan menm nan, yo fè trètman pou mwen wi. Kisa w ap di la? Kite m fin eksplike w ap bay moun mouri la. Kamsou se yon kou l ap fè. E sa m di w yo ka touye l. Yo ka touye w tou. Yo ka touye m tou. Pase, bon mwen menm m manke mouri. E sa m pral eksplike w la. Yo ka plis touye w. E sa m di w m manke mouri. Si m pa gen grenn nan ba kanson m la patnè m mouri. Ok, ok. Oh, lè m avèk kabrit la m ap avanse nan wout la m pral ka madanm nan. Li te di m mennen kabrit la. Kiyès ou konnen k parèt anfas mwen menn? Toutòm. Toutòm gade non monchè. Li di oh sa k pase? M di sa k pase? M montre misye paske ou konnen m gwo nèg ke misye menn. M di sa k pase? Misye di sa k pase? Non, m konn son ti landeng li ye. Kounye a misye di sa kabrit sa fè nan m di kabrit Kamsou ban m mennen ale. Men Kamsou vòlè kabrit la. Li di m l al dèyè yon kanè. Monchè si m pa met gason atè patnè. Misye rale manchèt la, m rale l. M kout pye, m kout pwen. M kabinen misye. Lè misye wè l anba kou, li rele anmwe, anmwe! Blengendeng sot anba raje a. Men pou respè Blengendeng, pa tire Blengendeng kou non. Se sa m fou Blengendeng yon souflèt sèlman. M di misye pa rantre kò l nan bagay sa patnè min. Men, misye sanlè mouri vre min. Poukwa? Èske se nan rèv ou ye? Bay Kamsou a? Se mwen k mache ak Kamsou, se mwen k pou di w wi. Mwen di w Kamsou gon kòb pou l ban m la sou Blengendeng li te fè kòb la. Kabrit la ou wè la, se yon kabrit li vòlè, li fè m mennen ale. E alò, 2 vòlè. Sanse mwen menm avè l, 2 vòlè. Kòm e mwen ki te bare kabrit la, mwen ki te ale avèk kabrit la. Men m di w, m kabinen misye nan bouk la. Bon, jiskaprezan, bon, m pa gen pwoblèm pou kabinen Toutòm nan non. Pase Toutòm nan se yon rad ki tann sou li, m pa gen pwoblèm. Non, se pou rad la vre, sa. Men, afè e de blengendeng nan, monchè. Sa w vle di? Ou vle di e manti m ap ba w? Monchè, m pa fin kwè non, m pa fin di w se manti non, men m pa fin kwè. Gade, bon, m ta renmen w rive nan pi ba ap mande kisa m te fè pou. Monchè, pawòl sa m p ap tou fè l non. Kisa? Pase lejann sa m pa ka fin pran l. M ta renmen jwenn ak blengendeng pou l esplike m yon bagay la jan l te ye a. Kot sa m di w la menn ou pral di blengendeng ankò a? E zen ou pral kreye monchè. Non, o, de je kontre. Konpè Nago, e mwen k di yon bagay, ou pa bezwen al nan di anyen ankò menn. Poko, poko, kijan w ap fè chipote? Gon bagay m pa fin, m pa fin tèlman dakò. Ou pa bezwen di m anyen. Ala blengendeng chiran avèk tout nanm foute. Ou pa benyen pantan monchè. Gen vi pa bò isi papa. Kamsou. Papa, kote w soti la? Monchè, yon ti bwa m ap chache la, m pral anba rak la la, epi lide m di m fofile kò m la, e m tonbe sou ou. Kamsou, gen vi pa bò isi wi, an m wè la. Gen vi, gen vi, gen vi. Gen vi, gen vi. M ap pale avè w prese. Oh, gen vi wi. Kote w jwenn manje sa menm papa? Oh. Ki kesyon misye vin poze m la? Kamsou, e mwen k ap pale avè w, e Javè k ap pale avè w, met granmoun sou ou. Ou pa lakay ou. Pa gen rezon pou gen manje lanmò la. Pase m ap vini tou m wè je w agoch, je w adwat. Je m agoch, je m adwat, m ap veye visye. Ou t ap toujou ka veye visye. Jan m wè w la tou papa, pa bliye se yon matòmann ou ye wi. M gen kontwòl ou lan bouk la. Kamsou. Anplis tou ou pa konn janm gen lajan lan pòch ou. Epi veso sa, veso 3 plas sa pa ka lakay ou tou. Pase pa konn gen aktivite sa lakay ou. Sa k di w e pa ankò menm gen. Jan m wè a la papa, ann kite koze ann pran priyè non. Pa gen mwayen m jwenn yon bagay lan sa ditou? M pa ka lan. Ou pa gen dwa pale m ap pale avè w la e dèyè sa m te ye papa bèl papi bèl zanmi m nan. Jenerasyon m nan. Pran 2 kiyè. Non. Kòdi jan. Poukisa w gentan manje tout vyann nan? Gade yon piman papa. Kamsou. Monchè m te ka konnen. M tande y ap pale de ou lan bouk la men sa pa enterese m. Pase gen de bagay y ap di e manti. Depi yon moun ap byen woule se manti. E sa zanmi m nan, pale mwa de sa. Oh oh. Gade m tonbe sou gade. E sa m konnen zanmi m. Gade, pa manje tout non. Oh m pa pral tout. Pandan m ap pale avè w la tou. Yo di m gon kabrit ki te manke pèdi lan blòk la. Men, e manti wi, m tande nouvèl la men manti. Depi w tande kabrit pèdi, e ti kòtlèt. Depi w tande kabrit pèdi, e ti kòtlèt. Nou pa menm men ti kòtlèt tou, lan vòlè afè moun toujou. Oh oh! Men ou menm pako manje a e te poul te ye? Apa m e pwa a nan dife lakay jiska prezan wi. Men ou pati avè l. Ti diri a bon tout bon. E m mèt, m ka pran 2 kiyè toujou? Ou mèt pran, ou mèt pran, ou mèt manje. Ou mèt manje. Ay, ay, bòl la te plen. Kijan l fè bon konsa menm? Hein? Nan mi? An ba li non. Mami tou wi. Chè! Lè nèg visye. Kòmsi w pot, e visye sa rele? Kòmsi an pale mouche kòmsi w. Enben wi, e sa m ap pale w la la wi. A pa e de kiyè. Ou te deja konn w ap jwenn mwen, a pa e de kiyè w genyen. Bèl papa jenerasyon m nan, zanmi m nan, zansèt mwen. N ap ba yo, n ap frape, n ap viv, n ap woule. Antouka, lè w fin manje, m ap ale avè w. Ou mèt fin manje. Non, men, men. Paske jan m wè a. E lakay ou toujou ap manje ak tout dlo, pa gen ji, anyen ditou. Pako. Enben, grangou sa e depi premye jou ou genyen l? M wè w lontan, wi. Gade pou wè jenerasyon m nan, fanm m nan. Pa gen mwayen pou m fini ditou, m fini, wi. Enben. Ou pa gen dlo? Nan sous la genyen lòt bò a. M te grangou tout bon. Oubyen w a bwè pise w tout òm. Enben, m pa poze non. Gade, bòl la, lè w pase anba, ou mèt lage l nan raje a. Ou konnen e pa lakay mwen soti, e vòlò m vòlò l. Si yo touye m, w a mouri tou. Gade kaka mezanmi! Mwen menm m di w konsa, w a kite visye. Ou p ap touye m mizè. Gade kaka. E vòlò m vòlò l. Langyèt! Kaka ki ban misye, mezanmi m pral mouri. Ah! Kamsou touye m, Kamsou. Piga w tiye pitit madanm nan. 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 Piga w tiye gason madanm nan. Piga w tiye pitit madanm nan. Pa tiye pitit madanm nan.